Wap panse twò li. Bebe, pa vin nan pa sa li. Nan ki bagay baby m te al? Ki salitasyon w ap vin di m la menm? Fanmi avè w. Epi m rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou, kot telefòn ou ye? An gen telefòn mwen sou kabann nan. Bon, mwen pa konnen sa k genyen, ou kite l andan. E a pòtab li ye? M konnen ba li m fè deyò a la, m te kite l anndan. Epi depi lè w sot lakay la m pa santi m alèz non, m pa santi m alèz menm menm menm. M pa santi m alèz. Kisa w genyen? Ay depi semèn nan pa la, pa janm di m anyen. Mwen m pa santi m alèz menm non mwen. Epi sè m nan al nan mache, li di te ka met pwa nan dife pou li, m met pwa nan dife pou li mwen. Apre sa m fè diri a, m fè diri a pou li. Menm sant epis la m pa ka pran mwen. Sa w genyen? Bon sa m genyen, ou pa gran timoun, ou pa konn sa m genyen. Sa w genyen Jeka, ou pa ka pran sante ou. Epi li gon ti anana, yon ti kal anana m pran lè fini, m wè m vomi anana. Oh shit! Sa w di m la? Mwen pa gran timoun, ou pa konprann men. M ansent. Oh shit! Oh shit! Kòman w ansent la Deka? Kòman m ansent? Ou pa konn kijan moun ansent? E pa gason yo ansent la? Kòman? 2021 ye, tout est possible. Ou konn tout bagay posib. Mwen m pap kenbe timoun nan non, mwen m ap fè kitaj mwen, m pap kenbe. Degaje w menm ban m kòb mwen, mwen m al fè kitaj, m pap kenbe timoun nan.